Moun k ap travay yo, moun k ap fè kòb yo. Moun k ap fè kòb yo. Men m konnen lopital sa se yon lopital leta, ou pa di y ap fè kòb. Sa pa gen lopital leta ladan l. Isi a pa gen lopital leta. Depi w rive isi a, e mouri w mouri Sent Terèz. Woy! Pou m ta pale de Sent Terèz, se yon kalbas vèt pou yo ta met devan tèt mwen pou m fenk pale. Pa gen lopital isi a, e kote yo trete boule. E pa kote yo pran swen moun. Men agwonòm nan lonje la sou do. Sa l vo. Paske yon moun pa ka nan tèt yon direksyon depatmantal depi tann dat sa pou yon lopital lakay ou pou l nan eta sa. Mwen m pa ka konprann bagay sa. Misye pa vo anyen. M pa ka konprann li mwen menm. Kote materyèl sa yo fè? Pa gen gan nan lopital, kote materyèl sa yo fè? Kisa yo fè ansanm avèk yo? Tandike lè w vin la ou bezwen fè egzamen, ou bezwen sesi, al nan tèl famasi. Konsa pou n ap viv nan peyi? Konsa pou sa, èske gon dil ki fèt? Èske gon dil ki fèt ant lopital la avèk famasi yo? Hein? Li pa ka fèt. Si nou menm ki ka defann dwa nou, n ap viktim pou sa. E ti malerez. Pi mal. E lòt. Yo pi mal. Sa lopital la se afè pa l l ap pale la, sa pa konsène nou nou menm. Nou gen dwa e n ap fè dwa nou pase nan nenpòt fason. Men ke n kapab konstate, donk polisye yo ki pa vle nou antre anndan pou n al wè konfrè nou ki mouri anndan. Konfrè nou ki tonbe la, misye ap entimide nou pou n pa pran imaj. E n di sa, mouvman sa l ap rete plis ke jamè e fòk nou jwenn revandikasyon pa nou e pou l pase. Nou lopital la CTS. Pou yon enfimyè oze di konsa, ou wi lè dòmi. Epi tou men nan figi moun la, lapolis pa bwote l. Wi men malpwòpte anndan la. Men l anndan la. Men l la, men l la, men l anndan. Li di sa. SWAT ap tonbe, tout moun ap tonbe, tout moun ap tonbe epi tou nou rete la. E se pa premye fwa, se pa premye fwa moun ap mouri isi a. Gon dam ki te ansent, lè l ap soufri l vin la. Enfimyè lan di konsa. E sa e lè dòmi m pou lapenn jis nan demen si timoun nan fout mouri anndan l. E pa premye fwa sa fèt. Yon jèn agwonòm, jounalis, li pran tan l pou l fòme tèt li. Epi tou pou kareman pou doktè ap di w konsa. Fòk nou konnen ki medsen li ye.